Zanmi m sa k ap fèt? Jodi a mwen pote yon ti videyo ki trè enpòtan pou ou, mwen konnen ke w ap renmen li anpil. Avan m kòmanse, ou menm ki deja konekte ansanm avè m, mèsi anpil. Ou menm ki poko konekte ansanm avè m, mwen swete ke ou fè sa pou jis ankouraje nan sa m ap fè an. Sa m pote pou ou jodi a la, mwen jis vin eksplike w kòman ou kapab valide chanèl YouTube ou an. Si chanèl YouTube ou an pa valide, gen anpil bagay ki kapab rive w. Egzanp, si chanèl YouTube ou an pa valide, ou pap ka pibliye yon videyo ki gen 5, 6, 7, 8 minit ladan l. Si chanèl YouTube ou an pa valide, lè ke ou abòne avèk yon moun, abòne a pap rete. Lè yon moun abòne ansanm avè w, l ap fè yon nonm de tan, apre li ale. Se sa k fè fòk chanèl YouTube ou an valide. Pou valide chanèl YouTube sa a, w ap bezwen ale sou Chrome. Lè ke ou rive sou Chrome, w ap peze www.youtube.com. Kòm mwen gentan gen l, mwen antre ladan l. Lè ke ou antre ladan l, li sòti konsa, w ap peze 3 ti pwen anlè yo pou mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Vèsyon òdinatè, mwen kwoche l. Imedyatman, telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Mwen pral rantre nan pwofil chanèl lan. Lè m sòti nan pwofil chanèl lan, mwen antre nan paramèt. Lè ke ou antre nan paramèt, la se chanèl lan. Anba chanèl la, gen yon ti kote ki make eta e fonksyonalite de la chaîne. W ap peze sou li. Imedyatman ou fin peze sou li, si chanèl YouTube ou an pa valide, y ap ba ou kote pou valide l, pou rantre yon nimewo telefòn pou yo voye yon kòd de konfimasyon ba ou pou kapab valide chanèl ou an, pou kapab fè sa ou vle sou chanèl ou an. Pou abòne w yo ka rete e lè ke ou abòne avèk yon moun tou, pou l ka rete tou. Lè chanèl YouTube ou an valide, l ap make valide, l ap kwoche. Epi tout anba ap aktive. Mwen swete ke nou konprann. Mèsi dèske ou te chwazi gade videyo a yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo ankò.